n ap di tout moun laprès avèk tout moun senpatizan e zanmi pati politik Fòs Chanjman Nasyonal, alye pati politik Fòs Chanjman Nasyonal nan depatman Grandans. Jodi a n ap fè pwennpres sa a apre nou fin fè yon gwo reyinyon de travay ki dire apeprè 4 è de tan, kote ke nou t ap ranfòse estrikti kowòdinasyon depatmantal depatman Grandans e kowòdinasyon kominal yo. Jodi a nou fè yon sipèb reyinyon avèk anpil moun ki sòti nan plizyè seksyon kominal nan depatman an e nou kapab di jodi a moun depatman Grandans gen yon pati politik ki sanble yo, moun ki nan depatman Grandans ki fatige avèk fòm de politik tradisyonèl ki toujou ap fèt, ki te konn fèt nan depatman Grandans lan. Yo gen yon pati politik jodi a ki rele Fòs Chanjman Nasyonal. E anpil moun tou ki te wè anpil mayo pandan peryòd kanavalès lan t ap poze kesyon, kisa sa ye? N ap fè yon ti rapèl pou yo trè kout, kote ke le 17 oktòb 2025, nou te fè lansman pati politik Fòs Chanjman Nasyonal nan Pipirit Night Club. Nou te fè premyè lansman nou nan depatman an. E jodi a, nou kapab di ankò yon fwa, nou ankò reyafime pati politik lan nan depatman an, kote ke nou gen yon kowòdinasyon solid, ki gen anpil fanm dinamik, anpil jèn gason ki la, ki vini pou yo mete men yo lan pat lan, pa pou pouse bourèt lan, men pou yo konstwi yon pati politik ki gen jèn gason konpetan, jèn fanm ki konpetan pou nou kapab mete yon pati politik devan pou nou pote yon nouvo souf. M ap sede lapawòl avèk kowòdonatè jeneral lan e pa la swit Junior Dimanche kòm kowòdonatè jeneral adjwen. Laprès ki prezan avèk nou e nan ranfòseman pati politik sa, pou m rejwenn sekretè jeneral nou ki te an deplasman pou vin patisipe nan ranfòseman e pati politik Fòs e Chanjman. Mwen menm, antanke jèn gason, m pran responsablite m kòm kowòdonatè e depatmantal pou nou ranfòse pati politik sa, paske nou menm antanke jèn, nou wè gen avni pa rapò a politik tradisyonèl yo, nou wè gen avni nan ekip sa ki ap livre machandiz la. Epi jodi a la, anpil ekip ap pale de revolisyon, nou menm, pèp sa, nan Grandans, nou anbrase pati politik sa pou nou edike pèp nou an, pou nou pa pran nan bouyon rechofe sa yo ankò. Paske ekip nèg tradisyonèl yo, yo kite yon peyi ba nou, e kote ke nou menm n ap kesyone moun 80 yo, yo menm tou, pi devan gen lòt ki te kesyone yo. Nou menm nou pral goumen pou nou pote chanjman pou lòt jenerasyon k ap vini yo, pou yo pa kesyone m nan menm fason yo kesyone nèg 86 sa yo. Epi, lan, atravè fòs chanjman an, e nou pral fè yon revolisyon elektoral pou nou pote chanjman nan peyi Dayiti, e nou pwofite remèsye tout patizan e senpatizan ki rann rankont sa posib. Mèsi. Mwen pwofite salye medya ki la yo nan non Fòs Chanjman Nasyonal. Alò, mwen menm, pèsonèlman, se yon mesaj ke m vle voye bay jenès ayisyèn nan. Jenès sa a ke yo bay pote tout chay anndan peyi sa a. Yo di ke se nou menm ki kenbe zam, se nou menm ki kraze peyi, se nou menm ki rann peyi a envivab. Pandansetan, se ansyen politisyen ki te kenbe peyi a an otaj, ki bay zam anndan peyi a, ki bay tout kalite bagay, vann eleksyon pou 1000 goud ki lage nou la a jounen jodi a. Yo bouke rele nou jenès bòdègèt. Yo di ke jenn fanm nou yo se nan pike dèyè anlè yo kwè, pike tèt atè. Nou menm, jenès Grandans lan, e mwen menm an patikilye, antanke jèn gason ki ap evolye anndan kominote ayisyèn nan, mwen vini pou m demanti e pou m fè kwè ke genyen de jèn konsekan anndan peyi an ki ka fè politik e ki ka retire peyi an nan sa l ye la a jounen jodi an. Alò, M ap fini pou m di ke m p ap pale anpil. Jenès lan, jounen jodi an, nou pran tèt batay politik anndan peyi an. Nou se Fòs Chanjman Nasyonal, m ap voye mesaj la klè bay tout jèn ki anndan peyi an, antre nan Fòs Chanjman Nasyonal. Paske Fòs Chanjman Nasyonal se lakay nou, se pati jèn yo. Paske se nou, se nou menm ki avni peyi sa. E avni peyi an sipoze kòmanse depi jodi an. Mèsi a tout moun ki jwenn mesaj sa e mèsi a laprès k ap fè mesaj lan pase pou nou. Mèsi. Bon, objektif pati politik sa, se yon nouvo souf. Tankou jan n di li, depi sou non pati an, Fòs Chanjman Nasyonal, e kote depi 86, yo toujou ap pwone depi nou fèt. Nou menm ki la, m ap gade la, m pa kwè nou te gen menm gentan fèt an 86. Nou toujou ap tande y ap pale de chanjman, y ap pale de chanjman. Men an 86, jan m di, se pa t yon revolisyon li te ye, se te yon soulèvman ki te fèt avèk anpil emosyon. Menm si ke anpil moun toujou di yo te fè yon dezyèm revolisyon, men m ap di se pa vre ditou. Okontrè, Fòs Chanjman se yon nouvo souf pou peyi an, pou jenès lan. Tout moun ki anvi fè politik tou, paske nou konnen ke jenès lan tèlman dekouraje avèk politisyen yo, ansyen nèg yo, e ankò pa pli lwen nou sot wè sa, 9 moun ki se dè elit pwofesyonèl, e menm nou kapab di sèten ladan yo se son dè entèlektyèl ki te nan tèt peyi an, nou wè sa yo remèt, nou kapab di se rezilta zewo. Ankò yon fwa, Fòs Chanjman Nasyonal se yon nouvo souf pou peyi Dayiti e sitou pou depatman Grandans, kote ke nou konnen ke anpil nan dènye nèg ki te eli, ki te swa dè depite, dè senatè, nou wè kisa yo bay kòm rezilta tou. E nou di ke jèn nan depatman sa, pli presizeman, mete men yo nan pat lan, ann fè politik pou nou chanje avni depatman an. Nou menm nan fòs la, e jan sekretè jeneral la di l la, se souf la. Nou pral fè peyi a rale yon souf atravè sa nou gen kòm pwojè. Epi n ap pwofite tou, e ou pale de sekirite. Sekirite peyi a, se n ap tann pou responsab yo, moun ki o pi wo nivo yo, bay peyi a sekirite pou nou mande eleksyon. Atravè dè eleksyon, nou pral fè yon revolisyon elektoral pou nou pote chanjman nou vle pote a nou menm. N ap tann eleksyon nan peyi a pou nou pote chanjman nou vle pote a. M ap pwofite remèsye laprès ki te fè deplasman pou te vin pou pwendprès sa. E m ap di, m ap tou voye yon mesaj ba nou tou etanke moun jèn ki chwazi metye près lan. Chwazi sa ki bon, veyikile mesaj ki pozitif, chwazi yon pati politik tou, nou gen dwa sa tou. Menm si fòk nou rete net, men pa ouvè mikwo nou bay nenpòt moun pou vin vann jenès la nenpòt vye pawòl, nenpòt vye mesaj. Antouka, n ap di Fòs Chanjman se yon nouvo souf pou depatman an, pou peyi Dayiti e menm pou dyaspora. Mèsi.